Bon, mesdames et messieurs, jodi an men, se yon jou trè trè tris paske nou pral pale de peyi Dayiti avèk patisipasyon l nan Koup di Mond lan. Aswè an, avanti Koup di Mond lan ap kanpe la. Men èske avanti seleksyon ayisyèn nan ap kanpe? Non, m pa kwè sa. Paske toutan gen foutbòl, toutan boul ap jwe, peyi Dayiti gen ankò anpil posibilite pou l kapab kontinye fè zam ni sou sèn entènasyonal lan nan domèn foutbòl. Men gras avèk Koup di Mond sa, nou dekouvri anpil bagay e lemond antye dekouvri anpil bagay. Youn nan bagay ke nou dekouvri anpil moun pa pòte atansyon avèk sa, se ke Lafrans se te pi gwo peyi foutbòl ki te genyen nan mondyal sa. Pou nou kapab konprann sa m ap di an, lè nou di Lafrans antanke tèl nan domèn Koup di Mond lan, gen yon challenge nan Koup di Mond lan ke pèsonn moun pa wè. Gen yon dominasyon, gen yon konba pou yon dominasyon nan Koup di Mond lan ke pèsonn moun pa wè sa. Pou nou kapab fè limyè sou sa m ap di an, lè nou di Lafrans nan Koup di Mond sa, se 99 jwè pou Koup di Mond lan e se 7 antrenè, sa vle di manadjè pou Koup di Mond lan. Lè nou pran Peyiba, se la challenge lan ye, Peyiba pou li menm se 68 jwè e lòt pèsonèl nan Koup di Mond lan. An gwo, nou ka konprann ke Lafrans se te pi gwo kontribitè an matyè de pèsonèl, an matyè de moun e de pwofesyonèl pou Koup di Mond sa a. Sa se youn nan bagay ke nou rive dekouvri e se a se moman la m konprann ke gen yon vrè konba pou dominasyon foutbòl mondyal lan e Lafrans se youn nan peyi ki vrèman gen yon enpak enpòtan nan domèn foutbòl. Nou te ka atann sa de Brezil, men gen kèk jou Brezil pa gen gwo enpak sa sou foutbòl mondyal la. Dezyèm bagay ke nou dekouvri, nou dekouvri ke maji, maji, malfèktè, malfezans, se sou Ayisyen. Se ant Ayisyen ak Ayisyen sa mache. Malfèktè, sa vle di maji pè blan. Sa pa mache sou, sa pa mache sou Ayisyen. Se sou Ayisyen sèlman sa mache, sa pa mache sou lòt moun. E nou dekouvri osi konbyen blofè, fo pwofèt, fo bòkò, fo medyòm, fo ougan e ki genyen, paske pou pwofesi m wè nèg malfèktè fè mesye. Ooh! Nou dekouvri ke gen anpil blofè, gen anpil fo pwofèt, E nou dekouvri tou, maji nou an menn, se sèl sou nou, se, lè nou deside fè mal avèk mistik nou an, se sèl sou Ayisyen sa mache. E kisa nou dekouvri ankò? Sa m pral di an l pi tris, twazyèm bagay ke nou dekouvri, nou dekouvri ke pou popilasyon blak lan menn, fòk yo ta fè yon mond apa. Fòk yo ta fè yon mond apa, paske se vre, se te yon sitiyasyon patikilyè ki fè ke gon seri de tretman, anpil pwofesyonèl nan mond foutbòl lan sibi Ozetazini, men moun ki plis estigmatize nan domèn sa a, se ti mesye ki soti nan, nou konprann, nan peyi kote moun ki plizoumwen, m pa bezwen pale, si nou vle konprann, na konprann, nou ka wè ki moun ki te refoule, ki moun ki estigmatize, ki moun yo trete. Se an kèlke sòt nou dekouvri ke pou popilasyon moun tankou m yo, Fòk nou ta gen yon lòt mond pou plizoumwen nou ta dòmi reve ke nou gen dwa, dwa nou respekte. E ki lòt bagay ankò Koup di Mond sa pèmèt nou dekouvri? Koup di Mond sa pèmèt, katriyèm bagay, Koup di Mond sa pèmèt ke lemond antye dekouvri ke Ayiti se yon gwo peyi avèk yon gwo istwa kote ke gen yon gwo pwogram defasman ki an aktivite depi kèlke jou, men kòm nou rive nan yon moman, verite pa ka kache, ann di grosso modo, le fèt ke verite pa ka kache, moun yo dekouvri Vètyè, lemonn antye dekouvri Vètyè, lemonn antye dekouvri Ayiti otreman. Se pou la premyè fwa kan nou chita, y ap pale de Ayiti pou yn fwa, se te an byen. Byen ke se byen malere, nou se premye peyi ki soti nan Koup di Mond lan. Se byen domaj, men lemonn antye dekouvri 4 gwo bagay gras a Koup di Mond sa, ke Lafrans se li menm ki gen dominasyon foutbòl mondyal la, swivi de Peyiba. Vwala. Lemonn antye dekouvri Ayiti, istwa peyi an, a konbyen ke toujou gen yon antite k ap goumen pou efase l, oubyen pou bloke l, oubyen pou l pa pale. E lemonn antye dekouvri ke pou popilasyon blak lan, fòk ta gen yon monn paralèl pou yo kapab viv byen avèk yon sanblan de dwa. E lemonn antye dekouvri ke Ayiti gon pakèt fo pwofèt, fo malfèktè. Ban m sispann ranse. Patisipasyon Ayiti nan Koup di Mond lan, pou mwen menm, se te yon rèv je klè. M pa konn si sa se pou tout Ayisyen li ye. E sa pou m di nou ankò, m ap di nou. Bòn sware!